Hello, hello, fanatik mwen yo, guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen pote yon nouvo video pou nou jodi an. Kote ke nou tout konnen Lovely Love, ki se yon YouTubeuse sou YouTube, ki konn poste zen sou YouTube la. Ebyen, li sot poste yon video sou Christoo. Video an vrèman, vrèman fè Christoo mal. Kote ke tit video an, si yon moun gade l, epi lè w ouvè video a, w ap wè se de bagay diferan. Men kesyon m ap poze tèt mwen, se poukisa anpil YouTuber sou YouTube oblije itilize de tit kote ke pou yo kapab blese lòt YouTuber parèy yo. Ebyen, Lovely Love li menm li fè pòs lan, li lage video an, epi li ba l tit Christoo k ap eksplike poukisa l koupe ak papa adoptif li. Poutan, video ke li poste a, se yon video ke Win Christoo te gen sou chanèl li, se yon ansyen video, epi li menm li pran, li lage sou chanèl li, epi li ba l tit sa. Si yon moun pa t konnen kounye a, ou ta pral panse mal de Christoo, de bòpè Christoo, oubyen de papa Christoo. Menm kote li poste video a, Christoo tou reponn li sou Instagram Christoo, kote ke li tag Lovely Love, epi li di, ban m di w yon ti bagay ti cheri. M panse si se kondisip ou mwen te ye, ou pa t ap alèz avè m konsa. Please, tit video la se views w ap chache, pa chache l sou do m. Pito pase l sou do manman w. E dousman, moun twò dousman avèk nou, ki fè nou panse se medya serye ou ye a wi, tchuips. M pa fè pati moun k ap peye w pou fè zen yo, tande. Sa se repons Christoo Officiel sou Instagram li bay avèk YouTuber ki poste videyo l sou li a. Epi Christoo kontinye reponn manzè sou YouTube la pou sou Instagram pou l di l, kou m fè report chanèl li a, w ap tande anpil pale anpil. M batay anpil pou non m, so nou dwe respekte l. Si se pa sa, m ap antre kote m pa t dwe antre, m ap mete m nan men m. Epi menm kote a, gen lòt aktris ki te reyaji pa rapò avèk fason ke Christy te montre ke li fache. Pa egzanp, nou gen aktris Christy ki te tag Christoo epi li di, cheri, poze sanw bebe, kite yo. Sa vle di, pa fè lapati mache, mezanmi, bagay la vrèman fè Christoo mal, Christoo mal. Se youn nan rezon ki fè Christoo tou reponn li sou Instagram, li tou fè pòs la. Epi Christoo di konsa, mezanmi, men videyo a sou paj mwen an, m ap eksplike yon bagay, wè ti sot kote li soti, vin mete tit li kòmsi m ta di w, paske papa l konn kouche l la, l ap chache parèy. Gade baz, ou mèt unfollow mwen paske pou mwen ou pa medya baz. Ou se yon parazit k ap chache atansyon sou entènèt la wi. Manzè nève m wi, m pa yon moun k ap fè zen pou m viv. M p ap vin fè fo paj pou m klase w, so pa pòs mwen sou YouTube ou ankò tande baz. Mezanmi, menm nan mesaj yo n ap ka wè kòman Christoo enève. Menm nan ti tonton yo n ap wè sa, li vrèman enève, li vrèman pa renmen sa manzè fè l sou YouTube la. Menm Maestro Kerwill oblije reponn anba pòs la pou l di, kounye a report li bay yon klim, ou pral tande MK ki mechan. Christoo menm reponn, Christoo reponn, m tèlman sezi bagay la, bagay la vrèman fè m mal. Mezanmi, ann nou youn sipòte lòt, ann evite fè zen sou lòt. Si moun nan ap fè zen li ok, nou ka pran videyo, nou ka fè li mache. Men si moun nan se pa yon zen l ap fè, evite mete tit epi ki kapab blese moun nan. Se mesaj sa m te pote pou nou guys, n ap wè talè nan lòt videyo. Bye! M renmen nou anpil. Pataje videyo a timoun. Abòne avèk ti tèt chanèl la, like, konsa lè gen lòt ti tèt zen, m ap ka pote l pou nou. Ciao! M renmen nou anpil, anpil, anpil.